remonter des cas d'enlèvement. Pwen sa a n ap fè a, se pou nou rasire popilasyon an, wo kòmandman lapolis la, avèk tout polisye yo, desann atè a 24 sou 24 pou fè fas a pwoblèm densekirite sa a. Youn nan mezi ke nou pran pou nou kapab pèmèt ke popilasyon an travay avèk nou, pou nou kab gen enfòmasyon pou nou genyen, pou nou kab bay plis rezilta, n ap mete yon nimewo trè senp pou ke popilasyon kab kominike avèk nou. Nimewo sa se 122 1 2 2 k ap operasyonèl apati de vandredi, kote popilasyon ka rele lapolis la, n ap pran enfòmasyon yo pou n aji rapidman oubyen pou n trete, pou n aji aprè. Paske pwoblèm kidnaping lan, se pa yon pwoblèm polis sèlman. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete kote tout moun dwe patisipe ladan li pou n kapab wè kòman n kapab retabli lakonfyans, pou n kapab, pou popilasyon an kapab rapwoche l de lapolis la. Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis la prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm, nan prensip responsablite pataje sa a, pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò, e lapolis ap vin di, avèk wo kòmandman an, nou atè a. Nou remake tou, gen anpil moun k ap enpoze tèt yo antanke negosyatè, san yo pa gen otorizasyon paran moun ke yo anlve yo, san yo pa travay avèk lapolis la. Moun sa yo fò yo konnen konpòtman sa pa bon, e lapolis pral rele yo pou yo wè ki motivasyon yo. Paske tout sa rantre nan estrateji ke n ap itilize pou n frene monte ka anlèvman yo. Jan nou wè lapolis la mobilize, n ap fè l 24 sou 24, nou pral fè de fouy, entansifye fouy yo atravè la zòn metwopolitèn, kesyon vit tente, kesyon plak sèvis de leta, kesyon plak ofisyèl ki pa aktyalize, lapolis la pa genyen paspouki, lapolis la pral fouye tout moun. Se mezi prevantif ke nou pral fè, ke n ap pran e ke nou kòmanse pran, ranfòse yo pou nou kapab kwape fenomèn sa. Donk, nou wè, nou nan lari a, n ap solisite apui popilasyon an pou nou kapab bay plis rezilta, pou ansanm ak popilasyon an, mezi yo ranfòse e pou ke lapè finalman e de fason pèmanant retounen, pou ke trankilite despri, pou ke timoun yo ka al lekòl, pou ke nou anpeche ke peyi a respire, epi ke tout moun remonte des cas d'enlèvement. Pwen sa a n ap fè a, se pou nou rasire popilasyon an, wo kòmandman lapolis la, avèk tout polisye yo, desann atè a 24 sou 24 pou fè fas a pwoblèm densekirite sa a. Youn nan mezi ke n pran pou nou kapab pèmèt ke popilasyon an travay avèk nou, pou nou kab gen enfòmasyon pou n genyen, pou nou kab bay plis rezilta, n ap mete yon nimewo trè senp pou ke popilasyon kab kominike avèk nou. Nimewo sa se 122 1 2 2 k ap operasyonèl apati de vandredi, kote popilasyon ka rele lapolis la, n ap pran enfòmasyon yo pou n aji rapidman oubyen pou n trete pou n aji aprè. Paske pwoblèm kidnaping lan, se pa yon pwoblèm polis sèlman. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete kote tout moun dwe patisipe ladan li pou n kapab wè kòman n kapab retabli lakonfyans, pou popilasyon an kapab rapwoche l de lapolis la. Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis la prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122, 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm, nan prensip responsablite pataje sa a, pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò, e lapolis ap vin di, avèk wo kòmandman an, nou atè a. Nou remake tou, gen anpil moun k ap enpoze tèt yo antanke negosyatè, san yo pa gen otorizasyon paran moun ki anlve yo, san yo pa travay avèk lapolis la. Moun sa yo fò yo konnen konpòtman sa pa bon e lapolis pral rele yo pou yo wè ki motivasyon yo. Paske tout sa rantre nan estrateji ke n ap itilize pou n frene monte ka anlèvman yo. Jan nou wè lapolis la mobilize, n ap fè l 24 sou 24, nou pral fè de fouy, entansifye fouy yo atravè la zòn metwopolitèn, kesyon vit tente, kesyon plak sèvis de leta, kesyon plak ofisyèl ki pa aktyalize, lapolis la pa genyen paspouki, lapolis la pral fouye tout moun, se mezi prevantif ke nou pral fè, ke n ap pran e ke nou kòmanse pran, ranfòse yo pou nou kapab kwape fenomèn sa. Donk, nou wè, nou nan lari a, n ap solisite apui popilasyon an pou nou kapab bay plis rezilta, pou ansanm ak popilasyon an, mezi yo ranfòse e pou ke lapè finalman e de fason pèmanant retounen, pou ke trankilite despri, pou ke timoun yo ka al lekòl, pou ke nou anpeche ke peyi a respire epi ke tout moun remonte des cas d'enlèvement. Pwen sa a n ap fè a, se pou nou rasire popilasyon an, wo kòmandman lapolis la, avèk tout polisye yo, desann atè a 24 sou 24 pou fè fas a pwoblèm densekirite sa a. Youn nan mezi ke n pran pou nou kapab pèmèt ke popilasyon an travay avèk nou, pou nou kab gen enfòmasyon pou n genyen, pou nou kab bay plis rezilta, n ap mete yon nimewo trè senp pou ke popilasyon kab kominike avèk nou. Nimewo sa se 122 1 2 2 k ap operasyonèl apati de vandredi, kote popilasyon ka rele lapolis la, n ap pran enfòmasyon yo pou n aji rapidman oubyen pou n trete, pou n aji aprè. Paske pwoblèm kidnaping lan, se pa yon pwoblèm polis sèlman. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete kote tout moun dwe patisipe ladan li pou n kapab wè kòman n kapab retabli lakonfyans, pou popilasyon an kapab rapwoche l de lapolis la. Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis la prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122, 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11. 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm, nan prensip responsabilite pataje sa a, pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò, e lapolis ap vin di, avèk wo kòmandman an, nou atè a. Nou remake tou, gen anpil moun k ap enpoze tèt yo antanke negosyatè, san yo pa gen otorizasyon paran moun ki anlve yo, san yo pa travay avèk lapolis la. Moun sa yo fò yo konnen konpòtman sa pa bon, e lapolis pral rele yo pou yo wè ki motivasyon yo. Paske tout sa rantre nan estrateji ke n ap itilize pou n frene monte ka anlèvman yo. Jan nou wè lapolis la mobilize, n ap fè l 24 sou 24, nou pral fè de fouy, entansifye fouy yo atravè la zòn metwopolitèn, kesyon vit tente, kesyon plak sèvis de Leta, kesyon plak ofisyèl ki pa aktyalize, lapolis la pa genyen paspouki, lapolis la pral fouye tout moun. Se mezi prevantif ke nou pral fè, ke n ap pran e ke nou kòmanse pran, ranfòse yo pou nou kapab kwape fenomèn sa. Donk, nou wè, nou nan lari a, n ap solisite apui popilasyon an pou nou kapab bay plis rezilta, pou ansanm ak popilasyon an, mezi yo ranfòse e pou ke lapè finalman e de fason pèmanant retounen, pou ke trankilite despri, pou ke timoun yo ka al lekòl, pou ke nou anpeche ke peyi a respire, epi ke tout moun remonte des cas d'enlèvement. Pwen sa a n ap fè a, se pou nou rasire popilasyon an, wo kòmandman lapolis la, avèk tout polisye yo, desann atè a 24 sou 24 pou fè fas a pwoblèm densekirite sa a. Youn nan mezi ke nou pran pou nou kapab pèmèt ke popilasyon an travay avèk nou, pou nou kab gen enfòmasyon pou nou genyen, pou nou kab bay plis rezilta, n ap mete yon nimewo trè senp pou ke popilasyon kab kominike avèk nou. Nimewo sa se 122 1 2 2, k ap operasyonèl apati de vandredi, kote popilasyon ka rele lapolis la, n ap pran enfòmasyon yo pou n aji rapidman oubyen pou n trete, pou n aji aprè. Paske pwoblèm kidnaping lan, se pa yon pwoblèm polis sèlman. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete kote tout moun dwe patisipe ladan li pou n kapab wè kòman n kapab retabli lakonfyans, pou popilasyon an kapab rapwoche l de lapolis la. Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis la prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp, 122, 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm, nan prensip responsablite pataje sa a, pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò, e lapolis ap vin di, avèk wo kòmandman an, nou atè a. Nou remake tou, gen anpil moun k ap enpoze tèt yo antanke negosyatè, san yo pa gen otorizasyon paran moun ki anlve yo, san yo pa travay avèk lapolis la. Moun sa yo fò yo konnen konpòtman sa pa bon, e lapolis pral rele yo pou yo wè ki motivasyon yo. Paske tout sa rantre nan estrateji ke n ap itilize pou n frene monte ka anlèvman yo. Jan nou wè lapolis la mobilize, n ap fè l 24 sou 24, nou pral fè de fouy, entansifye fouy yo atravè la zòn metwopolitèn, kesyon vit tente, kesyon plak sèvis de Leta, kesyon plak ofisyèl ki pa aktyalize, lapolis la pa genyen paspouki, lapolis la pral fouye tout moun. Se mezi prevantif ke nou pral fè, ke n ap pran e ke nou kòmanse pran, ranfòse yo pou nou kapab kwape fenomèn sa. Donk, nou wè, nou nan lari a, n ap solisite apui popilasyon an pou nou kapab bay plis rezilta, pou ansanm ak popilasyon an, mezi yo ranfòse e pou ke lapè finalman e de fason pèmanant retounen, pou ke trankilite despri, pou ke timoun yo ka al lekòl, pou ke n anpeche.